Nou p ap travay, 5 moun sa yo p ap travay pou prezidan Jovenel. Se pou pèp ayisyen yo ye, e pou pèp ayisyen y ap travay. E dayè, moun yo ki di sa, yo pa konprann sa yo rele yon konstitisyon. Yon konstitisyon pa pou yon prezidan. Yon konstitisyon pa pou yon pati politik. Yon konstitisyon se pou pèp ayisyen an li ye. Mwen m pati nan konstitisyon an. Tout moun, tout Ayisyen, ke l wouj, ke l nwa, kèlkeswa koulè li, konstitisyon an se pou li li ye. Se sèl lwa ki pou pèp, se konstitisyon. Tout lòt lwa yo, se Leta ki entèveni, li enpoze yo. Men konstitisyon li menm, par sa nature même, se pou pèp la li ye. Donk se pou nou m ap travay, se pou nou komite a ap travay. Se pa ni pou prezidan Jovenel, ni pou pèsonn lòt moun, ni pou tèt yo. N ap travay pou Ayiti. Poukisa? Paske nou remake, paske mwen sa m ap di la, m ap pale an connaissance de cause kòm yon ansyen prezidan de la République. Konstitisyon 1987 la, li fini, li pa ka itilize ankò. Depi o depa, li pa t bon. Donk kounye a, apre 33 an, li pa anyen ankò. Se mwen k di l e m kanpe dèyè sa m di a. Paske m pa di l paske m vle di li, se paske m viv li. M fè 2 zan kòm prezidan pwovizwa Ayiti. M konn tout sa k ladan l. E m konn tout sa k pa bon ladan l. Li pa ka sèvi ankò.